N ap salye chak grenn moun ki pral swiv videyo sa a, ke nou ap pataje avèk tout sou yon fòm de temwanyaj. Donk, ke outreach.org se yon misyon ke pastè Sadrack ap dirije nan fasèt pou kontinye ede imigran ayisyen ki, yo menm, ki soti nan divès peyi tribò pa bò nan Amerik Latin nan. Objektif final la, se te vini Ozetazini. Nan kondisyon sa a, lòske yo rive nan peyi Meksik, gen nan yo ki pase nan vil Tijuana pou yo vin tonbe nan basyon fwontyè ki pou pèmèt yo antre Ozetazini. Difikilte te toujou, ebyen, bare yo, yo pa t janm ka gen opòtinite pou yo rantre Ozetazini. Ebyen, misyonè sa a, se pastè Sadrack Cius ki gen plis ke 30 an depi l ap batay nan yon fasèt aktivis pou kontinye ede popilasyon ayisyèn nan. E fò n raple ke se pa sèlman Ayisyen ke pastè Sadrack ede, li ede chak grenn moun ki nan objektif pou vin chache lavi nan Ozetazini. Ebyen, nan objektif sa a, nou genyen plizyè jèn, plizyè fanmi ke pastè Cius ede. E nan yo, yo pa t rete ak bouch yo be pou yo di bon, yo pa ta ka santi nan kondisyon pou yo kontinye remèsye, ebyen, asosyasyon an avèk pastè Sadrack, tout ekip lan ki gen nan tèt li ki ap fè yon travay kolosal nan vire nou sa. Donk, ou swiv plizyè videyo deja ke plizyè imigran ki jwenn chans sa a. Jodi a w ap gade nan imaj sa yo, se ankò ansanm de fanmi ki ap remèsye pastè Sadrack Cius nan fason ke, ebyen, ministè sa a, ebyen, pran pozisyon pou ede, ebyen, kominote ayisyèn nan, sitou a moun ki vrèman nan tout soufrans yo pou yo rantre Ozetazini. Outreachpeople.org se ankò website ou ka vizite pou ou kapab wè ansanm de travay òganizasyon ap efektye nan vil Reynosa. Yonn pa yonn, nou pral swiv plizyè repòtaj ak plizyè imigran ki ap temwanye. Legliz la ansanm, e nou tout ta pral di pastè Sadrack mèsi poutèt li fè papi nou bak, ou konprann? E mèsi, pastè Sadrack. Mèsi, pastè Sadrack, pou sa w ap fè pou kominote ayisyèn nan e sa w ap kontinye fè pou kominote a. Pa lage, nou konnen travay la pa fasil. Kenbe rèd, pa moli. Mèsi, pastè Sadrack. Bye bye, bon dimanch. Bon dimanch. M ap voye yon gwo kout chapo pou pastè Sadrack k ap fè yon enòm, enòm, enòm travay nan kominote ayisyèn nan, nan Reynosa, Mexico. Pastè Sadrack, ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye pwoteje w, pwoteje fanmi an, pou sa Ayisyen ap pase nan Reynosa, gras a pastè Sadrack, Reynosa jwenn yon souf. So, mwen menm, gras a kominikasyon pastè Sadrack, jodi a la mwen nan lakou Texas, Etazini. Non pa m se Billy, nou voye mesaj sa pou n remèsye w, mwen menm avèk madanm mwen, ke w te ede pou soti Reynosa antre Etazini. Bagay yo te difisil Reynosa, mwen menm san travay, madanm mwen ansent, nou te nan lari. M panse s on benediksyon, Bondye ba w kouraj, ou ede nou soti, kounye a nou avèk fanmi nou. Nou di w mèsi e n ap mande w kontinye fè byen, kontinye ede sa k dèyè yo, paske e pa mwen sèl ki te nan sitiyasyon an. Ke Bondye kontinye ede w, ke Bondye ba w fòs, anpil lanmou pou kontinye ap fè travay w ap fè a. Mèsi. Bonswa pastè Sadrack, non pa m se Cassandra Castor. M espere ou anfòm gras a Dye, m di w yon gran mèsi paske ou fè m antre la, se gras a ou ki fè m antre. Si se pa ou, m pa konn kilè sa t ap fèt. Yon gran mèsi a staff ou osi. M kontan sa anpil, sa fè m plezi. Ke Bondye beni w nan travay ou. Non pa mwen se Loutchine Jean. M ap di mèsi avèk staff Pupil Outreach Ministry ki dirije pa yon gwo bout gason ki se Pastè Sadrack Cius. E m ap di l mèsi ankò pou èd li, pou travay li l ap bay Ayisyen imigran ki sou fwontyè Meksik yo. Mwen remèsye li e m kwè ke travay l ap fè an, m kwè ke l ap reyisi ladan l, ke m ankouraje l. Mèsi. Ok. Wi, m ap pale wi. Fèt pale. Bonjou, Pastè Sadrack, si se maten, m di w bonjou, si aprè midi, bonswa avèk tout fanmi legliz yo, avèk tout fanmi yo. Mwen kontan anpil du fè ke ou te nan, ou te ede m avèk prezans ou, avèk. kouraj ou avèk tout sa w ap antreprann. M byen kontan di fè ke ou te rantre fanmi sa pou mwen pa bò isit. So, yo te bezwen antre nan destinasyon yo, kounye a yo nan destinasyon yo. Yo santi yo byen, yo ere. Yo di Bondye mèsi pou sa tou. E nou di w mèsi anpil, paske nou p ap janm fin ka remèsye w, sèlman Bondye ap fè rès la pou nou. Ke Bondye beni w, rete ak fanmi w. Bonjou pastè Sadrac e bonswa ke nenpòt lè ke wap tande videyo a e nou diw yon gran mèsi di fè ke ou te admèt pou te ede nou jiskaske pou te kapab vin la jodi a e nap di Bondye li menm nan amou li lap kontinye jete benediksyon an abondans sou ou pou si bèl travay sa ke wap fè a. E non sèlman travay sa ke ou fè a e pa yon ti travay piti li ye, li ap ede ni mwen ansanm avèk tout frè m, sè m yo ki te vin la a, e l ap ede lòt moun. Li ede nou deja e l ap ede lòt moun toujou. Paske apre ou menm ki pou sipòte nou nan moman konsa, nou pa gen lòt ankò. Nou di Bondye mèsi an premye e nou di w mèsi an dezyèmman. E n ap di w kontinye bon travay, ke Bondye avè w. Bondye beni w pastè Sadrac, nou salye w trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa, nou di Bondye mèsi premyèman, epi dezyèmman nou di w mèsi, twazyèmman nou di manmi Yvane mèsi anpil pou sipò li, e fèt ke kote nou te ye Reynosa nou tap soufri anpil, nou pat gen pèsòn ki pou ede nou, lè nou wè tout moun ta prale nou menm nou pat gen pèsòn men zye nou te fikse sou Bondye, nou konnen Bondye te gen yon dènye mo, Bondye pa tap janm abandone nou. Ebyen se konsa nou te vin jwenn kontak pastè Sadrac epi nou te voye l bay matant Ivan. Lè nou te di l sa, li te pèsiste anpil, li t ap frape, frape, frape jiskaske li te ouvè pòt la, jiskaske pastè Sadrac te kominike ansanm avè l, li te di, Kisa moun sa yo ye pou ou menm ki fè w pèsiste m konsa? Tout fwa ke w ap frape, w ap frape, ou mèt sige e frape, frape, gen yon jou kanmenm moun nan ap ouvè pòt la pou ou. Nou remèsye w anpil, nou di Bondye mèsi poutèt gras sa ke li fè pou nou, nou vin pa bò isi. Paske nou te rive nan yon tan nou te vrèman dekouraje, nou pa t konn kisa pou nou te fè. Epi Bondye li menm li te chita sou dosye a. Bondye te fè matant Ivàn rankontre ansanm avèk ou, malgre li te pèsiste anpil, Bondye te fè l jwenn ou. Nou di w mèsi anpil anpil. Nou pa kapab rekonpanse w pou sa ke w fè pou nou, men m kwè Bondye ki anwo nan syèl la, l ap remèt ou sa. Nou di w mèsi pou si bèl travay sa w ap fè, non sèlman pou nou epi pou lòt yo ki dèyè. Ke Bondye kontinye beni w. Nou remèsye w anpil ke Bondye beni w. Yes, se madanm Jackson ki sot pale, se Jackson Dieune. Yes, pastè, pastè Sadrac, nou remèsye w davantaj e nou di Bondye mèsi tou pou kado lavi e pou tout bèl travay ke Bondye te pase pa ou menm, pa kanal ou pou te ka fè nou reyalize vwayaj sa a. Donk, malgre nan eta kote nou te ye a, nou pa t santi ke vrèman nou te nan bòn kondisyon, men Malgre nou t ap panse, lespri nou te yon ti jan lwen, men nou pa t bliye Bondye, e Bondye ankò te pase atravè Manmi Ivàn, e Manmi Ivàn Alexis, ou wè, ki te tèlman ap pèsiste w, men al final li te vin jwenn ou, e ou te dakò ansanm avèk li, nou te akòde nou, pou l te ka ban mwen, mwen menm, madanm mwen, e konfrè nou, ki se Alexandre Pierre, donk nou te reyalize vwayaj sa a. E nan bòn sans e san pran tan nou di Bondye mèsi pou lavi lavi pa w fanmi w madanm pitit e tout fanmi an jeneral e konsa pou Bondye kontinye agrandi w e nou mande avèk chak moun kap gade chanèl pastè Sadrac nap mande w kapab kite yon like epi pataje videyo a nan tout entegrelite paske tout lòt konfrè nou yo kap soufri dèyè a petèt ki inosan nou pa konnen se te yon mwa de 3 4 mwa w genyen ou mèt kontinye pran kouraj e fè de rechèch si tout fwa w ta jwenn pastè Sadrac ou pap dire tan byento wap retounen retrouve w andan peyi a paske pastè Sadrac li la li pa la pou l fè kè moun sere men l fè la pou li la pou l ka fè kè moun kontan tout moun ki jwenn kontak pastè Sadrac mwen konnen lap ban nou bon sèvis si tout fwa nou ka dire de 3 jou nou wè l poko reponn nou nou pa bezwen dekouraje pran pasyans lap travay pou nou ke Bondye beni nou mèsi. Ok pastè Sadrac sa se moman pam mèsi pastè Sadrac souple kote de manmanm ansanm avèk nou ke chanèl ou avanse ok nan non de Jezi mèsi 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 Bondye beni w tande. Tande la, se ankò tout moun ki jwenn opòtinite ke pastè Sadrack Cius ede nan rantre Ozetazini, paske yo soti trè lwen nan Amerik Latin nan pou yo te vin ankò jwenn wout sa. Vin Ozetazini pa t janm fasil. Vin ankò Reynosa oubyen yo te Tijuana, yo te Laredo pou yo travèse vin Reynosa pandansetan ke yo konnen gen yon moun k ap ede yo, pa t ankò fasil. Nan menm objektif sa, ou menm ki ap gade chanèl la, ou menm ki ap swiv aktivite sa a. Donk, on grenn fanmi ki jwenn on fanmi pa l rejwenn li Ozetazini, se yon kouraj anplis. N ap mande w, pa ale, kontinye swiv chanèl la, peze bouton notifikasyon an, subscribe, otreman di abòne avèk chanèl sa a pou kapab ede travay sa a fèt bokou plis. Nou salye tout ekip Pastè Sadrack lan, nou salye tout fanmi ki mete ministè sa a sou pye, espesyalman Pastè Sadrack Cius ki ap fè yon travay plis pase 20 tan Ozetazini, espesyalman nan vil Texas ki genyen fwontyè tou kole avèk vil Reynosa. Donk, ki t ap remèsye Pastè Sadrack Cius avèk tout ministè li, se donk People Outreach Ministries. Ou menm ou ka al vizite website lan, ou kapab bay patisipasyon pa w nan tout fason pou kontinye ede kominote ayisyèn nan ki bezwen èd nan vil Reynosa. Se zanmi pa nou, Weddy Virtuellement.